premye oktòb, tout moun kenbe pitit yo lakay yo. Kenbe l lakay nou. Mas sa poko gen lekòl ki pou ouvè pou nou. Leta gang sa a se lajan y ap jistifye. Ou wè yo fè yon bidjè la pou yo leve lajan. Tout paran frè m, m gen pitit pa m tou m ap fè edikasyon, m kwè nan edikasyon. Paske m vo edikasyon. Edikasyon y ap ban nou tou la a se yon bagay òrabè l ye. Ann goumen pou pitit nou gon bon edikasyon. Tout paran frè m, m konnen nou pa prepare. Geto a poko prepare pou l voye pitit li lekòl. Nou menm ki nan mas la k ap viv nou poko prepare pou n voye pitit nou lekòl. Ann pran tout frè m komèsan. Jodi a ou konnen ke ou se yon biznisman, w ap viv nan yon sitiyasyon ki difisil, ou pa gen sekirite. Frè m, m ap voye yon mesaj ba nou, m konnen nou tande m. Lè m pale nou tande m. Fèmen biznis ou premye oktòb. Ann voye yon siyal. Tout frè m, tout biznisman, m ap pale avè nou. Ann regwoupe nou bò kot lajenès ki pwòp la, ki kwè nan chanjman pou peyi a chanje. Ann fèmen tout bagay. Paske m konnen m pa ka pral di tout moun ki gen biznis se yo nan oligat la. Gen de moun ki te, ki nan, ki gen biznis ki ta vle peyi a chanje. Ki ta vle bagay yo avanse byen. Ann fèmen premye oktòb. Ann fèmen tout biznis. Frè m, mesye motosiklèt yo, zanmi m yo, paske mwen menm, pa gen lè nou wè m nan lari m pa di m bab, kote w prale n mete m. Pa fè kous moto, an nou tout pran lari a. M ap mande nou bagay. Tout nèg, frè m, dyaspora yo, drapo Larisi, drapo Lachin, drapo Ayiti. Tout moun ki ka achte drapo, achte drapo, voye bay Ayiti, Lachin, Lawousi. Nou bezwen yo. Drapo Venezyela, nou bezwen yo paske fò n rekonèt sa Venezyela te fè pou nou. Jodi a kote w ye y ap pèsekite l tou. Paske jodi a te gen nèg lidè politik ki te di li te pran Venezyela kòm boukli l. Tankou Moyiz Janchal raketè. Jodi a Venezyela ap pran de seri frap la. Ou pa tande raketè sa Moyiz pale ankò. Raketè bò katredal. Paske w pap tande w pale ankò. Mwen menm di sa. Drapo Venezyela, drapo Lachin, drapo Lawousi, drapo Ayiti. Se fò n sòti avè an gran nonb. An gran nonb. E katon wouj nou nan men nou. Siflè nou. Pou n sife. E nou gen yon mesay bay lapolis tchoul la. Gang! Jodi a ki vle peyi a pa ka mache a. Ou konn sa k pase? Ou gen ponyèt pou tire gaz, gen tire gaz ou. Ou gen de pye w, tire gaz ou. Ou gen de je w, tire gaz ou. Men gon jou, w ap chache de je w, ou p ap wè l. W ap chache de ponyèt ou pou tire gaz la, ou p ap jwenn. Yon sèl bagay m di pèp la, m angaje m nan yon batay, angaje pa nou tou. Ann gade pou n tou fè l, pou n pa fè yon batay a de men mezi. Premye oktòb, pou tout moun wè peyi a fèmen, tout biznis fèmen, tout magazen fèmen. Si w wè gon biznis ki fèmen, konnen, ki ouvè, konnen biznis oligat la. Gang CPT a konn se li, men de pwòp Ayisyen, nasyonalis, patriyòt ki vle peyi a chanje, ann fon sèl feso pou premye oktòb. E nou di pèp la, pa gen lekòl, nou poko pwè. Lè n pwè se lè nan dechouke CPT gang nan. Nou chache yon leta ki pou reponn a revandikasyon nou, lè sa ke n ap ka ouvri. Premye oktòb se n, kòm yo te mete l, pou yo al ranmase rès sa ke te yo kraze kès leta. An nou menm pèp la, lajenès, ann fon leve kanpe pou n moutre lemonn antye Ayiti pa disparèt men nou la. Gen de moun ke malgre y ap kritike nou, Dominiken, Ayisyen k ap viv Sendomeng, k ap pran imilyasyon jodi a, k ap disparèt, ki pa gon leta, ki pa gon gouvènman, ki pou panse, reflechi, panse pou yo, pou fè respekte yo. Frè m yo ki Sendomeng yo, kenbe fèm. Nou nan batay la, nou p ap dekouraje. Tout kote w ye nan Sendomeng tou, fè mesaj yo, rezo sosyo yo, fè yo travèse, fè batay la sou rezo a, motive moun yo, paske n bezwen plis motivasyon pou n avanse pou premye oktòb la, paske mèkredi si Dye ve, fòk tout moun pran lari, abiye pwòp, met rad ou sou, met hood ou sou, met chapo w, tout moun konsekan ki pa vle peyi a disparèt avèk gang sa yo jodi a la, ki enpeche nou viv, gang Viv Ansanm, gang CPT, ann fon bagay kounye a pou n wè si n a sove dinite nou, pou dinite nou pa kite nou, pou nou wè pètèt timoun ki gen 5 an yo, pou nou wè n a sove yo. Pou nou pa jwenn menm sa ke nou jwenn yo la, pou yo pa jwenn li, pou n kite yon nouvèl Ayiti pou yo, pou ke lè n kouche kote n kouche a pou nou pa egrèt. Oke frè m yo, dyaspora yo, frè m, m salye nou. Premye oktòb, pran reskonsablite pa nou. Lafrans, Ayisyen k ap viv Lafrans yo, pran reskonsablite nou. Ayisyen k ap viv Kanada yo, pran reskonsablite nou. Nou gen devwa pa nou, nou gen travay pa nou pou n fè tou. Yon sèl bagay nou di yo, viv lib ou mouri. E tout sa k mouri yo, n ap vanje yo. N ap vanje pou yo, paske san frè nou yo, jodi a k pa ka viv, ki nan yon peyi jodi a k pa gen leta, ki pa gen dlo potab, ki pa gen elektrisite, ki gen pwoblèm chomay, pwoblèm chomaj, pwoblèm elektrisite, tout kalite bagay, lajenès jodi a dekouraje pou yo kite peyi a. Ann fè yon sèl feso pou n wè si n a fin ak tout bagay ke leta gang sa, menm jan Nepalè yo te pran yo t ap fè yo lage yo lan rivyè, ou gon jan w ka pran yo tou. Moun sa yo, ou pa gen pou sove yo, fò n manje po yo menm jan n manje vyann yo, ou manje zo yo tou. Tèlfò nou menm nou la n ap goumen, nou mande tout moun prezan, premye oktòb baba batè a nou pa pè. M di CPT a, kòm n ap ranje bagay nou, baba batè a, e m ap ata an gran nonb baba tè a, m pa konn pè nou e m p ap janm pè nou tou. Men menm jenès la jodi a kote m ye a m ap veye l tou. M ap veye l tou. E m ap veye yo pa kredib tou. La yo ap veye yo. Abolotcho tout. Abolotcho ye. Bon ki pou pa nan pran lari a la, se travay sekretè ap vin fè. Men, ou mèt ranje kò nou. M pap di nou ranje kò nou. E m ap pare pou nou. M ap pare pou nou. M konnen nou gen ekip abolotcho. CPT a la e avè yo. Nou pral pare kò nou cheri pou nou vin fè, men m ap fè pèp la manje nou. M ap fè pèp la manje nou. Paske pou peyi a travèse pou l chanje, fòk gon ekip ti abolotcho pou nou pase pran yo. Paske yo itilize kounye a la. Tout otan yo viv, nan CPT viv, yo tout nan ministè. Men kou wè mouvman serye k pral fèt, nou pral parèt kò nou, ou mèt konnen baba ap manje nou. M ap fè manje nou. Konsiltan toupatou wi. Sa di frè m? Konsiltan toupatou wi. Yo toupatou. Yo tout nan ministè. Kounye a w tande y ap pale w, y ap pale w de la jenès, oh yo pral pran Ejid, yo pral bay, yo pral bay Kano. M konn tout. E sa fè m di pèp la. Ou wè jodi a tout sa w ap viktim nan, gon ekip abolotcho, ni nan geto, ni nan zòn yo, yo rann nou viktim. Men m konnen m pral pare pou m pran lari pou n vin fè. Men m ap fè pèp la konnen nou e m ap fè kout dwèt sou nou. Paske peyi a pa ka ret konsa. Sistèm sa ou wè enplante jan ou wè l la, fòk yon jou l kraze, fò l fini. Fòk gon leta anndan peyi a ki pou vin pran reskonsablite nou. E nou menm nou di tout pèp. Pa gen plas pou moun k ap chèche manje. Pa gen plas pou moun k ap chache manje. Se jodi a sitiyasyon m ap viv la m pa ka viv. M gen pitit mwen jodi a lè m prale fò m kite yon peyi pou li. M pa ka fè tout tan m ap goumen. Paske m ap avanse nan laj, fòs mwen pa menm jan lè m te gen 30, 20 tan a 15 an. Paske m ap diminye. A yon nèg w ap travèse nan 40 an ou nan 47 an ou pral pran 50 an. Paske w pa gen menm fòs la. M pa ka toutan rete etènèl, m ap goumen toutan. Men fò omwen lè m kite m chita yon kote a di m te goumen. Paske mwen menm, nan goumen m ye la jodi a, m pa vandab. Si m te vandab yo t ap achte bab. Dabò m bon, konesans mwen bon e ponyèt mwen bon m di yon nèg sa. Ponyèt bab bon m fèt anndan geto m di yon nèg sa. Ponyèt mwen bon tou. Pa nèg k ap pran pòz ou di w ap manyen zam. Mwen m di w gen bagay serye. Bon m vle lajenès fè yon bagay serye. De ok premye oktòb pou n moutre ke n pa kraze CPT gang sa lontan. M vle k sa k ap fèt la pou l fèt serye. Ke nou menm n ap konsète. Pandan lajenès ap deyò n ap deyò. Depi lajenès vle fè yon bagay serye epi tou n ap deyò. M kwè jounen an jodi a la ann pa fè yon batay pou nou di ke a.